se vre, pitit mwen. Pran yon ti bagay pou manman w non. Non, pran non, cheri, pran, pran non, pran non. M wè kliyan yo prèske pa vin. Gen lontan m pa frape e lòt semèn nan la m pral gen dans. Fò ba yo manje, fò yo bwè. Se kòb ki pou vin. Kliyan yo pa vin. Ni la terreur de la nuit, ni la flèche qui vole le jour, ni la peste qui marche dans les ténèbres, ni la contagion qui frappe en plein midi. Flè cheri. Flè, menm lè kò a pa bon, se vre pitit mwen. Pran yon ti bagay pou manman w non. Non, pran non cheri, pran, pran non, pran non. Ok. Ah, ou konnen. M ale, m ale, m ale. Ah, pran yon ti bagay pou manman w cheri. Ou wè tande? M pa ka fin lage nèt ale. Non, non, leve tèt ou cheri. Kòman w santi w cheri? Di manman w non, pale manman w non. Jan w konn pale avè m. Pale pou m pase yon ti dlo nan figi w. Lè w plenn konsa ou ban m plis pwoblèm wi. Hein cheri? Flo, ou konn sa k pase pitit mwen an? Tout sa m wè m fè anyen pa mache. M al lopital anyen pa mache. M al legliz anyen pa mache. Kòm mwen te tande yo t ap pale de yon ougan t rele Pè Noukwèl, m pral dèyè Pè Noukwèl pou m konnen sa k fèt. Pou Pè Noukwèl vin bwase yon leson pou mwen la, pou m konnen si se Gonayiv pou m tounen nan peyi m ansanm avè w pou m jwenn solisyon avè w. Ou tande Flò? Pa kite moun rantre sou ou la non cheri. Ou te mèt tande pòt la ap kraze. Pa reponn non, pou yo pa konnen se ou menm sèlman ki la. M ap vini tande cheri. M ap vini dou. Humm. Lòt semèn nan la, m gen de bèf pou m tiye. On gwo bèf, on ti bèf. Fò m tiye yo pou lwa yo manje, pou tout bagay yo òganize yo, pou m ba yo manje. Kliyan yo pa janm vin travay, yo pa janm vin sonnen asò an, yo pa janm vin fè anyen. M ap fè on degre. M ap fè on degre. On gran pa on jwèt. On gran pa on jwèt. Chaje fanm nan mouda m. Chaje kòb. Koze. Mwen lach. Oh. E mwen gen 12 fanm. 12 kreyòl. Fè maji, monchè, moun sa yo frape. Polis yo frape, polis yo met yo jan. Sa, wè, pandan dans la, ane pase, m te twò okipe. Sa fè m ap fè tout mwen. Ane pase m manke danse wi. Ane sa e pou tout medam yo antoure m nèt pou m nan mitan. Al met chache granmoun nan pou m konn sa k pase. One, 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 oh, oh! Kòman ou ye la madanm? M pa pi mal non, e ou menm? Ki bon vant ou la? Non men n ap kenbe la, sa ou ye? Mezanmi, ey, pitit, m pa bon ditou. Sa k pase? Fè ti chita, fè ti chita. Mezanmi, ou kwè m ka chita? Fè ti chita depi ou rive la. M pa pitit la pa bon, timoun m gen malad. M tèlman gen pwoblèm, m pa sonje ki lè, ki. Bon, madanm, pitit la malad. Maladi l fè a, tout rele m rele, tout frape m frape, m wè sa k pase a wi. Men m pa ka jwenn yon solisyon. Madanm, talè w konstate w wè frè levanjil la k chita dèyè a. Tout rele m rele djòb la, djòb la pa ka desann. Tout frape m frape l pa ka desann. Bon pwoblèm. Epi kisa m pral fè la? Madanm w ap oblije konvèti avèk mwen. Pa bezwen ba w manti pou m di w m ap fè sesi, m ap fè sela, se nan Bondye ki gen tout bagay. Sèl Bondye ki ka fè tout bagay. Pitit ou a pa gen maladi dyab. Pitit ou a pa gen maladi sesi, sela. Sèl Bondye pou remèt. Remèt Bondye lavi l. Konvèti ansanm avèk li. E ou menm konvèti tou. Pase, egzanp la klè wi, sèvitè ou mèt fè l vin priye, gen lonksyon anndan l, li gen pwisans wi, gen yon limyè k ap briye wi, se li ki te bloke l la wi. Al dèyè l fè l vin priye pou ou pase mwen menm m pa ka fè anyen. Sèl nan Bondye k fè tout kalite bagay. Ranje bagay yo ti bòy. Men kòb ou madanm, m pa ka fè anyen pou ou. Se nan Bondye ki gen tout kalte bagay. Bondye pi fò. Men mwen m ap konvèti. Apati de jodi a m pran leson pou m wè nan ougan, nan bòkò, nan malfektè, nan masonlòj, nan malfektè, nan moun k ap fè bagay sal, pa gen anyen serye, se Bondye ki tout bagay. Apati de jodi a mwen menm, m pral boule tout bagay, ti kwè n ap antre anndan legliz pou n konvèti, pou n asepte Jezi, sa se Jezi k kapab fè tout bagay. Madanm m ale, m pa ka fè anyen. Men ou siyen kat la wi. Men kat la mezanmi, men kat la, men kat la. Bon, m pran sa, w bay. Pran yon chemen legliz avè l, tande madanm. Ebyen oke, m ap tou al rele frè a. Mwen menm m pral legliz tou, m a di nou kòman sa ye. Ebyen oke, m pral rele frè a. Dakò, pa gen pwoblèm. Dyab la prale.